plent. Se sa vrèman ap domine m, vrèman ap domine m kounye a. Bon, jan bagay la di la. Sa se m gen kòb, ou konprann? M gen kòb, men tou senpleman, se maladi a k ap domine m. Kon sa m pral fè? Paske medam yo kounye a, depi yo wè kòb, yo toujou cho. Men gen ti kòb sa la, pase m kapab di w, li gen moun ki pa jwenn li, moun ki pa ka jwenn li, m kapab di w se yon bon ti kòb li ye, pou moun ki pa ka jwenn li. Men. Kèt. Sa m pral fè? Paske yo di m, m t ale lopital, yo di m mwen malad. Yo di m depi m nik pataje ansanm avèk yon moun, kanmenm m ap gen solisyon. E m pa ta vle mouri deja, m gen anpil ti kòb. Mwen sa m ap fè? Dayè, si yo gentan wè, si medam yo gentan konnen m gen kòb sou mwen, yo wè m gen kamera sa sou mwen, yo gentan konnen m gen kamera sou mwen, jan sa ka ye, lè w byen gade, m ka jwenn, m ka pataje avèk yon moun, m ka pataje maladi avèk yon moun. Sa m pral fè? M pral deyò a, m pral mete m an dyaspora, m pral fè tankou m pa ka pale kreyòl la menm. Alò, pou m wè si m jwenn yon moun pou m te ka pataje ansanm avè l, paske se pa sa m fè, paske yo di m si m pa pataje maladi a, m ap mouri. E sa m pral fè? M ap mete bagay mwen nan pye m, m pran lari a. M ap pran pòz di m pa konn pale kreyòl, tankou dyaspora k soti lòt bò. M deja konnen depi m ap pale lang lan yon ti jan fason, m deja konnen medam yo p ap konn anyen de mwen, y ap tonbe sou mwen. Antouka, m prale sou lari a pou m wè. Mete bagay mwen nan pye m la. Deja konnen depi yo kamera. Sa m ap fè, m ap mete kòb la nan pòch chemiz mwen. Dekwa pou pòch la ti jan anfle. Yo anfle, w ap gentan konnen se kòb ki ladan. Vwala. Mete la konsa. Ok, antouka, m sou lari a kounya la. Antouka la, mwen, m soti, m mete an fonksyon pou m wè. Paske m pral kanpe konsa, m pral kanpe ak kamera m la, m pral fè konsi se yon bagay, yon imaj m ap rale. Se ta konn dyaspora yo depi yo soti lòt bò kijan yo ye. M ap fè konsi m ap rale yon imaj, epi menm kote a, m ta konnen se yon moun ap parèt. M ta konn dyaspora vin la vin sou mwen. Antouka, pa pwoblèm, m pran lari a konsa. Kèt! Sa k ap fèt? Mwen te nan chemen, m poko janm wè okenn moun. Konprann? Poko okenn moun. Genlè bagay sa ap domine m nèt. Bon, si m pa jwenn moun nan la jodi a, w byen gade. Bagay sa ap domine m anpil la menm. Shit man. Pa pwoblèm, m ap kontinye wout la pou m wè kòm sa se yon gran wout li ye. Pou m wè si m pa kontre avèk kèk limena la, k ap pataje avè l, konprann? Pa pwoblèm, pase m deyò a, jan m ye nan dyaspora la. Si yon moun pa wè m, m pa gentan wè se yon moun kòm mwen. Se sa, pa pwoblèm, m ap kontinye wout la m prale. Kèt mesye, jan bagay yo di nan menm la, bon kisa m pral fè la menm ditou? Men m kanpe la depi talè a, m pa wè okenn moun k ap pase. Bon genlè ti zòn sa li menm li pa gen moun menm? Ta sanble li pa gen moun menm. M pa wè okenn moun k ap pase paske kon di moun yo met anvwaye pase la. Bon mwen kisa m pral fè la ditou? A ti zòn sa vrèman pa bon. Mesye, jan m wè mesye sa la, li sanble avèk moun kòb wi. M wè l sanble sa. Jan m wè depi wè, sitou depi wè moun valiz nan do sa yo, moun trese cheve sa yo, yo sanble avèk moun kòb. Bon men pou moun gwo kamera sa yo, moun gwo valiz sa yo. M konn sa m ap fè wi. Kòm m wè l pase la paske depi talè a m kanpe la m pa janm wè yon grenn pase. M p ap pèdi bagay sa. M pral pase, m ay dekoupe l nan lòt wout. M pral pase, m ay dekoupe l nan lòt wout. Fò se jwenn m jwenn mesye a. dyaspora, wi. A wi, mwen te bezwen la. Salut la madame. Salut. Anfòm, wi. Kòman vas-tu? Mwen ki sa di m la, non? So, ma'am, èske ou pa pale anglè? Mwen pa tande ki sa di la. Ok, so, mwen menm, se yon moun, ok. Mwen menm se yon moun ki soti lòt bò, mwen menm se yon dyaspora ke m ye, ou gentan wè sa. Konprann? Wi. Sa vle di, m pa fonksyone byen Ayiti. M ta renmen yon fanm fonksyone ansanm avè l, m pa konnen bagay sa yo. M byen dakò, pa gen pwoblèm, paske m te byen bezwen l. Ou te byen bezwen l? Wi. Mesye, nou pa gen pwoblèm. Antouka, m p ap fonksyone la, paske m gen kay mwen m fonksyone, ou konprann? Ebyen, M gen kay mwen m fonksyone, ou pa ale lakay mwen, epi n ap fonksyone. Ebyen, dakò, ebyen, ann ale. Ebyen, ann ale, pa gen pwoblèm. Ou mèt vini, wi. Dakò. So, ou ap fini, wi. Ou ap fini la. Bon, tande, bon, tande. So, madanm, bon, mwen menm se konsa m ye, ou konprann? Wi. Pa pwoblèm. Depi nan. Mwen menm se yon moun se konsa m ye. Sa vle di, mwen se yon, mwen prè pou ede nenpòt moun. Wi. Ou konprann? Ok, kenbe sa madanm. Mèsi anpil wi. Dakò madanm. Mwen menm so. Mezanmi se ou menm ki konnen kisa w fè pou mwen la. So mwen menm, m prèske vwayaje. Nan semèn sa yo m pral vwayaje. Wi. Men avan, jodi a, bon mwen. Avan mwa fini m pral ale. Lè jou a, lè, nan dènye jou nan mwa m pral ale. Nenpòt lè ou gen bezwen, ou ka pase tcheke m. Ebyen dakò, pa gen pwoblèm. Kenpòt lè m gen bezwen, ou konnen. Bon madanm, se mwen konsa fè la. Wi, se la m rete. A di, pandan se tan m vini, m soti lòt bò, m vin pa santi bon mwen, e la m fonksyone, ou konprann? Wi. E madanm, sa fè m plezi anpil paske tan ou te pase moman ansanm avèk mwen. Wi. Kanpe, e, bat poze w la, m ap fè foto pou ou. Ebyen dakò. Mwen rale pòz ou vle, bat chita, madanm, bat chita. Bat chita, rale pòz ou vle, m ap fè yon foto pou ou. Men m ap fè yon ti foto avèk ti kòb la, wi. Ah, ou pa gen pwoblèm non, madanm. Gade, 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 an danje, an danje nèt. Wi. Chak kote li di krip, epi rale yon pòz. Wi. Mete w sou men w. Sa fè de. Ya. Kanpe la, kanpe la, kanpe la. E, vire deyò, vire deyò, fè deyò konsa. Ah, ok. Bon. Madanm, mwen ale. Mèsi, wi. Dakò, dakò, se pou konsa fè la, mwen ka mèsi anpil, madanm. Mèsi anpil. So, mwen mèt ale. Nenpòt lè ou gen bezwen, pa gen pwoblèm. Dakò, mwen fin jwenn. Chè, pa lavi sa. Bouke ap soti pi devan la, m pral yon ti jan alèz la. Paske te gentan di m pataje avèk, fòk ale pou mwen ti ba deyò a. Te gentan di m pataje avèk yon moun, jan sa ka ye, m ap jwenn solisyon. Si m t ap dire 3 zan, m ap dire 4 an, 5 an. Monchè, mwen nan lavi sa, lè nèg gen lajan, li bon anpil. Lè w wè moun pa malad, wè Bondye ba w fòs avèk kouraj, sa bon anpil. Bon kounya la, m te kapab di w, m pa konnen kilè m t ap kilè m p ap mouri. Jiskadan m pa konn kilè m ap mouri, men kounya la, piske nou te gentan di m pataje l, m ap fè, m ap gen plis rezistans. Paske m pataje l la kounya la, paske m ap gen plis rezistans. Antouka, men sa nan valiz mwen. Fò mwen gen pawòl, ou konprann? Fò mwen gen pawòl. Bon, m pa yon dyaspora, m tounen dyaspora. Se la m ap viv. Se la m ap viv. Bon, kamera sa ou wè la, li pa menm bon, men kanmenm fonksyone avè l. Sa kamera sa, kamera sou do, ou konprann? Kamera sou do ye. Men kanmenm, m gen yon fason m fonksyone sou do kamera, ou konnen dyaspora, men sa menm pa gon goud nan mwen. Sa se kòb la m te gen vre, men. Rès ti monè m gen la nan pòch mwen la, mwen. Bon, ok. Mete valiz la la. Ba yon ti pòz mwen la. Oh, papa. Donk, anfen la m kontwole. Mwen mezanmi. wi. Oh, 2000, 3000, 4000. Oh, prèske 5000 wi, mezanmi. Ah, Love! Ah, men se Lovely. Kisa? Bon, w ap sel, m gentan wè. Ou gentan wè m ap sel la. Kisa? W ap konte kòb ou. Kòb? Kote m jwenn kòb sa? Li pa kòb non. E kisa li? La kòb li fèb? M di li pa kòb. Ou gen nan bòlèt? M gen nan bòlèt. Bon, pa gen nan bòlèt, ou vle tout kòb sa ye. Sa ye non, li pa kòb non. 200 goud li ye wi. Si w konnen se lajan, se pa se. Ok, e 200 goud la. Ou pa gen nan bòlèt, ki moun ki pran 200 goud la? On mesye ki soti lòt bò, kounya la m ap esplike l pwoblèm mwen. Fè m kado 200 goud wi. E lajan yo gentan m gen kòb. E mesye a, ou rekonèt li? M pa rekonèt mesye a. E ou pa konnen li, li ba w 200 goud ou pran? M pa konnen, m poko wè jwe sa nan zòn nan tou non. E ki, ou pa konn, kòm i gen anpil dyaspora m tou rekonèt ou, ou pa ka montre m yon ti enfòmasyon de li menm menm ki bagay. Li penyen ti poul mouve, li gon valiz nan do l ki gen jòn. Epi tou, li mete yon chemiz a kawo. Mwen premye jou m wè mesye sa nan zòn nan. Anfèt, piga w pran nan zen non. Kòman fè? Mesye sa w ap di a, mwen sanble avèk yon mesye mwen konnen. Ou pa rekonèt? Ou Lovely, mesye sa m ap di w la. Mwen mesye sa jwenn li la. Byen petèt, sa vle di, depi w ban m enfòmasyon an, jan valiz la avèk chemiz la. Epi m wè gon kamera nan men l tou wi. Ah non. M wè l sanble avèk yon. E lè w twonpe a. Ou wè mesye sa w wè la, se yon nèg ki vrèman li soti lòt bò vre. Li soti lòt bò. Men, misye soti lòt bò pou yon pwoblèm. Kisa w ap vin di m la, Tayino? Pwoblèm nan se, tande, tande. Pwoblèm se lè di ki kote l ye. Misye, m di w tankou se yon moun ki malad. Yo pa sipòte lòt bò ankò. Kounye a, li oblije fon fason, li voye kò l Ayiti. Men ki jan de maladi l gen? Nan moun nan ka gen maladi, moun nan ka gon ti rim, yon ti bagay. Tande wè. Gen, gen. Se 200 goud la bezwen nan men m. Bon, m ale tande. Talè, talè, Love, talè. Wi, pale pawòl ou a. Wè misye, misye gon maladi sida sou li.